Waw! Men m pa gen kòb freo. Oh, bon mwen menm ki diw m ap achte pou ou se konn sa m di la, so m ap ba w lokalizasyon an, but m ap ba w kòb la pou w ale. Ou pral avè m oubyen m pral dèyè? M konn m pral di ki si enpòtan se bon ou wè fò m ba w kòb ou a se bagay sou. Ebyen ok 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 kilè ki jou men. Ah sa pa renmen kòb konsa. Men non freo freo ban m kòb la wi. Antouka pa gen pwoblèm non baz. Ou wè pri l? Ou wè pri l wi? Kantite a pou ede pou pran. Epi mete bouchon sou kabann nan. E si m wè lòt bagay m renmen? Oh, nan kòb ou? M pa gen pwoblèm ak sa, ou ka achte l, men nan kòb ou. Ale, ale. Pa gen pwoblèm chè. M pral chanje m epi. M jere tout bagay chè, ok? Ey, fanm boul ta ye vre. A pa m pran w la. Otomatikman sòti la. Tout bagay pral jere. Depi sèvant lan mete w sou mwen. Sa w vin fè devan pòt sèvant la la? Oh sista, kòman w ye la? Anyen non, so, m pa t bezwen nan men so m ta, ou konnen fè m ap fè m mal, m ta jere sa, so ou konnen te pou fè, te ka fè ti tè pou mwen. Ton bay manti. Depi kilè vant ou konn fè w mal se nan pòt sèvant la pou vini? Enben ok, kòm se vant ou k ap fè w mal, m pral fè te a pou ou Wens. Men sista, pa blese pou sa non pran bòn. Ou sonje nou te pale de sa deja? Ou pa renmen nan dife so m pa oblije deranje w cheri. Ok? Fò w konprann mwen. Men kounye a Wens pran m pou makak. Kounye a l pran m pou makak, sa vle di mwen m pa konprann sa k ap fèt la mwen menm e pa fanm mwen ye? L ap vin pale, l ap pran m pou makak, l ap jwe m. Ebyen Wens, se mwen se ou tou. Tout kote w leve pye w m ap met pye m. Fò m veye w nan kay la. Dayè manman m pa la mwen m p ap vin pran moun, vin antrave m bò isit la mwen menm. Dayè yo toujou di kote tifi ye, ti gason pa la. Li cho nan bouda bòn nan, tout kote bòn nan vire li la. Kounye a l te gentan gen vant fè mal, se li, se bòn nan ki pou a. Humm! Li gentan fè tansyon m monte m la wi. Gade, m pa konprann sa tifi sa fè m konsa non mwen. Tout sa ke m fè, nenpòt sa m ap jere, li toujou bloke m nan lè yo. Ok, m konprann la pou nou, m konn sa m ap fè. Talè. M pa konn sa k ap pase nan kay la konsa non mwen menm. M kòmanse flou franchman m pa konprann sa k ap pase. Lontan, frè m tèlman renmen m, m toujou jwenn atansyon nan men l, kounye a nenpòt ti bagay li fache. Si w betize men menm manje l pa manje. Depi lè tifi sa vin nan kay lan, li chanje avè m. Kounye a la se chita sou chèz moun, ap pale men nan men, gon bagay dèyè sa. E m sipoze konn kisa k kache dèyè bagay sa. Uhmm. M konn sa m pral fè. M gon plan, m konn sa m pral fè. M konn sa m pral, sa p ap rete konsa non, m konn sa m pral fè. Kote tifi ki rele Jidlòd la? Men mwen wi madam. Apiye la m pale avè w m bezwen w. Ou konn sa k pase? Gen kèk tan, gen kèk jou nan kay la, gen kèk bagay k ap pase m pa ka konprann. Kèt la a, fò m ta kòmanse mete Wawa sou kou wi la, la ti kòb m te gen an prèske fini la. Kòb, sèlman kòb malèt la m rete la avè pou m achte yon pè rad met sou mwen pou m pran avyon an. Fò m mande misye, e misye poko voye resi kote l fil la pou mwen. Piga m mouri nan fim nan non. Misye chaje. Yo, BM, sa k ap fèt man? Dyaspora! Monchè, m la, dyaspora, ou konnen men, n ap sere kò nou nan vil la. Monchè, tout bagay anfòm men nou la. E tande non. Monchè, m rele w la pou m konnen sa w fè pou mwen, m wè w poko voye resi fil la pou mwen non, sa k pase? Monchè, e m ta pral di w sa men, e lakay la m ap antre la menm. E kouzin mwen, m pa konn sa k ap pase l. Pa di m kouzin ou an pa fè anyen non. Li te di m pa gen pwoblèm, li pa gen tan. Se chak jedi li lib nan travay li, l ap fè sa pou mwen. Yè jedi an, m repete l sa ankò, li di m non, e kouzen, m ap gentan dis, m ap gentan dat. Men m gentan sou men m, e m pa egare menm. Èske w konprann? M pa egare. E m gentan wè sa kouzin fè a, ou konprann? Kounye a la, kòm m te di w m gen pwoblèm parapò machin nan m achte a menm. E swa 40 mwen. E men sa m pral fè pou ou, ok. E kòm m konnen w te gon kòb ou t ap sanble, e n ap fè yon ralanti sou sa menn, e m pa konn konbyen w gen la. M ap fè yon fason, m ap sipòte w, ta sanble menn pito w pran l pa Meksik pito menn. Pa gen lechwa non menn, paske m pa pral mande kouzin sèvis ankò menn. Ebyen ok, ok dyaspora, banm fon bagay la, m ap rele w ankò dyaspora, pa gen pwoblèm. Lankèt! M chofe. Me Wawa di m konsa, kòm m te gon ti kòb m t ap sanble, l ap konplete l pou mwen pou m pase pa Meksiko, men kouzin pa vle fi la. Me mwen menm ki gentan boule lajan. Kèt, a, m mouri nan Sendomeng. Ooh, gad on kou m pran ladann. Men mwen menm ki panse ou pral fil pou mwen, m pap bezwen anyen sèlman malèt mwen avèk yon pè rad m tap bezwen. Pou m al Mexico la fò m gen 4000 dola ameriken. E non kounya la m pa ka di misye m pa gen kòb. Kèt! M pran yon kout pa konprann. Ah non, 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 men vant pase a pran m. Men mwen m gentan fin boule kòb la, m al nan club, m al pran plezi ak fanm. Woo! Gen kèk bagay k ap pase nan kay la m poko ka konprann. M on ti jan flou, flou, flou. M toujou tande yo di konsa timoun andeyò sa yo rizyèz. Yo mèt ap fè yon bagay, ou pa fouti konn sa y ap fè a. Ou wè m pa revoke w, se paske m wè w nan nesesite lajan ki fè m pa revoke w. Men wè sa, sèl sa m ka di w, ou wè si Wens ap koze avè w oubyen li renmen w, m pa konnen si nou gentan renmen, m pa konn sa k pase a. Ou wè si l ta vin sou sa avè w, di l ou p ap renmen avè l, di l ou pa nan bagay sa yo, paske e pou ou l ap mal. Dayè, Wens gen mennaj, si w pa t konn sa m di w sa kounya. Liline, zanmi m nan, se mennaj Wens li ye. E ou wè l te vin la, ou wè kòman l te aji. M ta swete yon lè l ap vin la pou l pa wè w chita sou tab, ti men nan men, ti pale anpil. Lè l kase bò djòl ou a yon sabò pou w pa vin di o madam Vava te konnen l pa t konnen. M tou di w sa, tande. Mwen madanm, Mesye Wens pa konn di m anyen non. Li toujou ap di m mèsi pou manje yo paske li di manje yo bon. Epi tou li toujou ap pale avè m, li di m poukisa m apa, li apresye m. Men li pa pale avè m pou madanm non, madanm, paske m respekte tèt mwen anpil. Paske se travay m ap travay, m nan nesesite ti travay la. M pa t vini pou bagay sa yo non madanm. Antouka mèsi pou paske w rele m ou pale ansanm avè m, men e pa pou anyen madanm. Mesye Wens pa konn koze ansanm avè m. Enben ok, m ta swete sa, m ta swete tout sa w di m yo e sa. Epi tou m rele w m di w sa tou, e paske m wè w pa, m gade w anlè, m gade w anba, m pa wè moun nan wi. M di w sa jis pou lè Liline vin la, paske l ka pran w li souke w byen souke. M tou di w sa davans. Men m ta swete sa w di m yo e sa. Epi m di w sa tou, lè w wè Wens nan kay lan, fè kòmsi w pa wè l. Travay ou, ou fin fè manje, al nan chanm ou, benyen, pa kòmsi nan pale a Wens, mwen menm m pa bezwen bagay sa nan kay lan. Antouka madam m konprann ou, men tifi sa pap jwenn mwen. Lè fini menm lè ke m ta renmen ansanm avèk mesye Wens, se pa mwen menm ki tap vin koze ansanm avè l paske mesye Wens se gason. Li ka gen yon santiman pou mwen, lè fini lanmou pa gen baryè madam. Talè, kiyès ki tifi a? Zanmi m nan w ap di tifi sa pap jwenn mwen, zanmi m nan w ap tete tifi a? Eey apa li papa. Menm si Wens ta vin koze avè w, talè, humm, gade w pale kreyòl m pa konprann sa w di an. E poutan madam, menm ke nou wè m konsa, e pa tout mwen sa. Gèlè w pale kreyòl men m gèlè pa konprann kreyòl ou an. Ah bon, apa li, oh jan w poze a e pa tout ou sa, kòman? W ap fè m menas oubyen m pa konprann? W ap vin bat mwen nan tèt kay manman m nan la? Si se deyò w bezwen m mete w, m ap mete w deyò, bon m ap tann Wens vini. M ap tann Wens vini, m ap di Wens konsa kounye a la e jou w ap joure m nan kay lan, wi m te wè sa. M wè sa, depi lè w te chita sou tab lan, men nan men m te gentan wè se joure w pral, oh oh! M pap ka kenbe sa. Kisa? Soti deyò! Soti nan chanm mwen! Soti!